For the past decade, it's been bringing the Caribbean together. This October 19th and 20th, it's the first annual Madam Gougou's Creole Culture Fest. 2 days of the best Caribbean food and music. Featuring Kamako, DC, Nailah Blackman, Fly, T-Vice, Nessa Preppy, Kevin Lyttle, Tony Mix, Baki, Gabel, Klass, Creole La, Kes the Band, Rara Lakay, Djakout Number One, Rudy Rude Boy, Kai, El Chapo, Mr. Killa, Conscious. Come experience some of the best tastes from the Caribbean. October 19th through the 20th, inside the Miramar Regional Park Amphitheater. Hosted by DJ Griot. Tickets are available now at Ticketmaster.com. Sponsored by WSRF 1580 AM and 99.5 FM, Spur Tree, Maggi, Text Now, Malkalet, Champ Production, R&S Multi Services, Rhythm Marketing, Jando Management. For vendor space and more information, call 305-244-8508 or log on to CreoleCulturalFest.com. Yo, this is your boy Mika Ben on Konpa Magazine. You flip me round. Patchouko, kijan w ye la? Se Ti Ben, Maestro Vibe, man. M swete tout bagay anfòm, nou pase yon bèl ete. Nou menm nan Vibe la, jiska prezan, ete a se yon sipèb ete. Te gen anpil monte desann. Alò, yè m fè yon post pa rapò a yon santiman ke m te genyen pa rapò a dekouvèt ke m fè nan peyi a dènye jou sa yo. Mwen di ke nou gon peyi, men manke moun serye. Se te sitou, se yon bagay vas ke l ye sa m di a, men but m pral rezime l pa rapò a e kisa m te vle di an de twa mo, epi de la etan, e petèt ke moun ya konprann sa m te vle di a. Sa vle di ke mwen menm, m panse ke m te gen yon chans ete sa a, fè de twa monte desann, fè yon seri de dekouvèt nan peyi a ke mwen menm m pa t janm gen chans lè m te jèn. So, m panse ke m pase Fòrèdèpen, nou pase Okay, n al Ansapet. Tout pandan m sou wout la, se toujou waw, kèt menn! Gade sa k gen nan peyi a la. Epi se de la etan ke mwen vin avèk ide ke m di kèt nou gen peyi, men nou manke moun serye. Paske m ap gade potansyèl ki gen nan peyi sa a, menn. Ayiti se yon peyi ki vyèj. M ap gade nou pase Fòrèdèpen, m ap gade montany yo, m ap gade, yo di Ayiti debwaze, bon, gen lè se kèk kote, paske gen de kote m pase, bagay yo vèt menm. Sa vle di ke gen potansyèl, se jis ke m panse ke dènye gouvènman k monte yo, oubyen avan dènye yo, oubyen sa 10 an, 15 an, 20 an k pase yo, m panse ke nèg yo fokis twòp nan Pòtoprens, epi avèk enterè pèsonèl yo. M panse ke nan 9 lòt depatman yo, paske swadizan kounye a Ayiti gen 10 depatman, m panse ke gen ti travay ki ka fèt si nèg yo sou sa, e si nèg yo serye, yo motive, paske m panse ke gen potansyèl nan chak depatman. Chak depatman ta sipoze yon peyi antankèl, paske gen posibilite pou yon meyè vi nan zòn sa yo. E se nan sans sa m te vle di l. Alò, Patchouko, m p ap fè politik, alò se sa m te vle di menn. Kenbe la.